bezwen chay retire anndan kay la ou pou remèt li, anben annik lage epi tou. Kounye a l ap veye nou. Ou wè kleren sa, kou kleren sa m ap pran la ke l touye m. Ane pwochèn pa gen dwa pran nou nan vye bout kay mwen. Moun nan kay mezanmi. Mezanmi ki pa fè anyen, ou antre nan kay la la, yo kouche, yo fè kwen. Bonsoir. Oh! Pitit fi m. Wi. Kouman w ye pitit fi m? Oh oh, kouman w parèt nan kay la, kouman w parèt nan lakou a konsa menm? Oh oh, m pa ka konprann. Ki pwoblèm ou genyen? Ou pa leve bay pitit la fout chita, ou pa fout leve, vin pran kwen la. Ou pa wè yo prèske bat mwen nan kay la? Men papa, sa konprann yo, tan pa yo avèk tan pa w la pa menm papi. Chita pitit fi m, chita, chita, vin esplike papa w. Sa w genyen figi w tankou timoun ki pa manje depi maten an, sa w genyen? Anben timoun yo pa bay pen a kafe a. Papa, arèt. An m gen pwoblèm. Men ki pwoblèm pou w genyen? An relasyon m ap mal mache papa. Nèg la pa ban m respè papa. Ou imajine w papa tout jan m konpòte m nèg la di m pa janm pwòp. Pandanstan papa ou konnen m se yon moun ki pwòp. Nèg la di m pa benyen, m pa penyen tèt mwen, tèt mwen toujou mare, ten m prèske rive anba pye m. M pa santi m fanm papa. Èske m manke w moso papa? Non, men mwen bèl pitit fi, mwen menm m pa gen pitit fi k lèd non. Byen ke sa yo la mwen, yo kòmanse lèd nan je m nan se vre, men m pa gen pitit fi k lèd. Ou di m pwoblèm papa. Kouman w fè foure je w anba je m konsa ou menm? Avè w m ap pale? Deplase la! Papa, m ap pale avè w papa, kite timoun yo. Manman vlaw! Oh papa. Imajine w papa nèg la di m pa janm pwòp, kòm papa m p ap fè sesi, m p ap penyen, tèt mwen pa sesi. M kouche m kouche a nèg la papa, tèt nèg la plede di tèt mwen santi. Tout sa m fè nèg manje m pa janm bon, m pa janm fè travay. Nèg la ban m pwoblèm papa, m regrèt m te marye. Kounya l ap di m non sèlman l ap di tèt mwen santi, tout jan m ye m pa bon, manje m pa gen gou pou li, m pa fè travay. Nèg la ban m tout defo k gen sou latè. Oh, pitit fi m. Papa m gen enpresyon li gen lòt fanm, li gen lòt fanm. Li gen lòt? Oh, li gen lòt fanm papa. Jan m toujou pwòp. Imajine w papa gade yon ti jip byen pwòp sou mwen. Vrèman vre papa l genlè pa pase non. Oh, m pa janm pwòp, m sesi, m sela, m tankou grann papa, e vre? Ah, pitit fi m, chita. Derespektan sa pa ka vin fèt nan fanmi. Jamè derespektan sa pa vin fèt. Men sa w pral fè. Pase nonm sa fòk nou elimine l nan fanmi an. Pase nonm sa rantre la avèk yon respè l montre m ke l respekte moun. Se sa k fè pitit fi m al jwenn li. Se sa k fè w wè m gen jèn medam sa yo jiskaprezan m poko ka lage yo bay nenpòt vagabon non. Pase mwen m pa tolere derespektan fèt nan fanmi m non. Toutan m ap di sa papa, m di m konn papa m pa jwe, papa m ka manje l. Pitit fi m men sa w pral fè pou mwen. Men sa w pral fè. Lè w rive lakay ou, ou pral konpòte w yon lòt jan. Pou w chanje w. Men papa, pou pale m de chanjman vre, sa vle di m pa pwòp vre? Non cheri, se pa sa. Paske fòk nou pran misye nan kou a. Pou nou pran misye nan kou a, chak lè w leve lematen, men sa w pral fè pitit. W ap lave veso, w ap pase twal mouye, w ap fè tout bagay ou pwòp, w ap fè kay la klin. Tankou dan chen. Epi, toujou penyen tèt ou. E, lè w fin benyen, mete pafen, mete bon ti rad sou ou. Papa, ou genlè ap blaze m tou, papa. Non, cheri, m p ap blaze w. Okontrè, se pou nou ka pran vagabon an nan kou a, paske ou konnen, vini l vini, li pral vin wè pitit mwen, li pral vin kouri monte sou li, se la n pral pran l. Wi, papa. Epi, chak lè misye vini, di w sa w ap fè pou li? Toujou pran pòz ou zanmi l epi retire rad sou li, retire vès sou li, epi pran valiz la nan men li. Li pa bon bò non papa, menm pwoche m pa ka pwoche kot mesye a nan kay la non. Ebyen, se yon bèt, men sa w pral fè pou li? Ou pral eseye. Tout bagay se eseye w eseye yon fwa. Mwen kounye a lè w fè manje, w ap retire zizye poul la pou li. Ok? Kounye a la. E w ap fè tout sa w konnen yon fi ka fè ki bon nan kay pou nèg a li menm pou l ka vin sou ou. Epi se la nou pral pran l. Pou nou elimine vagabon an, lè l resi vin byen avè w la, l ap vin pran pòz byen avè w la, men sa w pral fè. W ap ba li, m pral pran yon ti medikaman pou ou, w ap mete l nan manje a pou li. N ap fin avèk misye. N ap fin avèk l. N ap fin avè l. Non cheri, lapolis p ap pran w. Fin fè aksyon an epi mwen menm. E dayè, ou gen paspò deja, mwen m ap mete viza sou li pou ou epi pou w pati. Wi papa, m ap tranche. Fòk sa fini. Wi papa, paske m soufri twòp. Ok, ok. Tann mwen la pitit fi m. M gen ap tiye mesye a, li di m ap gen pou m fè bagay sa. Touléka e papa m ki pale, m ap tiye l. Anmègde m twòp. Ou ban m tout defo l genyen. Kè m p ap fè m mal pou li mwen menm. Paske sa se yon derespektan li ye mwen menm gen bagay m pa ka tolere ki fèt nan fanmi an paske mwen m pa jere pitit fi m pou bagay se sak fè m mete tout pitit mwen lekòl mwen menm bann nan derespektan avèk sanzave. Ou toujou nan bagay sa papa, apa w te tou gen l anndan lakay ou, ou te gentan konnen m t ap vin kote w? Non cheri, non cheri, sa a rele rete trankil wi nou pa bay 2 kou, yon sèl kou n ap bay. Ok papi. Pitit fi m men sa w pral fè. Lè ou fin montre misye, ou fin ba l tout cham, ou fin fè tout bagay, lè l kòmanse vin byen avè w, kou w ap ba l manje, annik mete sa nan manje a pou li. Apre sa, tounen vin jwenn papa w. Tout pou m mete, papa? Non, pa mete tout. Mete yon ti kiyè. Oke? Yon ti kiyè. Fè atansyon wi pou apre sa pa mete men w nan bouch ou non. Oke? Oke, oke, oke. Alò, ale pitit fi m. E now. Oke? Anbrase papa w. Mèsi papa. Bravo pitit fi m, n ap wè. Di medam yo m ale, pa vin pa. Ok, ok, ok. A di changwen parèy ou yo sa. Respect. Ki vye tafya sa? Salopri sa yo pa vann tafya. Madan ti pyè k vann bon tafya. Men, depi wè se pa nan men madan Pyè m achte tafya, se toujou yon pwoblèm pou mwen, m toujou gen pwoblèm avèk tafya salopri sa yo. Ay. Kote l la? Bèlàn! Bèlàn! Wi papa. Kote l ye la? Nan telefòn li ye la, pote yon ti dlo m mwen. Dakò papa. No, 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 no. Jenn fanm, fanm ti Bèlàn, m mete w lekòl, m depanse tout sa m te genyen nan ou menm konsa ou ka sèvi m dlo, menm dlo ou pa konn kòman pou sèvi m tou. Men papa e pa dlo a m pote ba ou la? Mezanmi gade yon ekip salopri pou mwen Bondye papa mwen. Oh sen Nikola sa m fè? Gade demasko devan m nan. M pa gen dwa pale ak pitit la konsa non. Vini m pale w pitit fi m. Se vre l al lekòl men gen bagay m potko eksplike yo. Chita cheri, chita papa w ap pale avè w jodi. E kote sè w la li menm? Li anndan l ap dòmi. Ah, li poko leve toujou? Non. Pitit fi m, sè w ap dòmi se vre, gen bagay m ap gen pou m esplike nou, men pou kounya la, m pa gen tan. Al prepare yon bagay pou papa w. Oke? E lè fini pou vin chita pou m pale avè w, oke? Paske m santi m kòmanse grangou la. E vye tafya sa yo ban mwen, m pa konn ki tafya li ye, li twò fò pou mwen. Men, m gentan gate, m pa ka pa bwè tafya a non. Al prepare yon bagay pou papa w. Dakò. Bonswa papa. Oh! Pitit fi m, kouman w ye? Anfòm wi papa. Oh, chita non pitit fanm. Chita non, chita pitit fi m. Sa genyen menm, kouman w ye? Esplike papa w non, kouman bagay yo ye menm nan vi w? Papa, mesye a chanje papa. Mesye a chanje papa. Li chanje. Men papa, m gentan met bagay la wi. E sa vle di li chanje? Mesye a chanje papa, mwen pa menm moun nan ankò papa. Kounya m gentan met bagay la nan manje a papa, kisa pou m fè? Men depi kilè w te met bagay la nan manje a menm? Manje a nan men papa, m pa konn sa pou m fè, tèt mwen cho m tou kouri vin la, m pa konn si pou m di l pa manje, m pa konn ki reyaksyon pou m fè. Ah, sa vle di la ou kite l ap manje pou w vini la? Men papa sa pou m te fè? Bon w pa pot manje pou papa w. Papa men gade mwen fè avèw wap dim pou m te pot manje pou papa, sa wap banm kenbe pou la papa? E dim di w mesye a e mouri l pral mouri lakay la wi papa. Kouman pitit mwen, kouman l pral, ah men se nòmal paske ou pa ka chita a map pale avèw oh oh. Bon papa map pale w de vi yon moun ki anje kounya wap pale m de kòmsi. Chita m di w map pale avèw mwen menm oh oh men kòlèt mwen pral nan. Papa, kisa pou m fè avèk mesye a, papa? Rele mesye a, di konsa pa manje manje a, papa. Yon sanzave konsa rantre nan fanmi an, li vin kraze fanmi m, ap rete, ap trete tèt pitit mwen pa santi bon, ap di yon pakèt derespektan. Èske mwen te di mari m t ap trete m de bagay konsa? Mari m trete m tankou rèn wi, papa. Li trete w tankou rèn? Wi, mari m ban m tout sa m bezwen, toujou la pou mwen, papa. Èske lè m malad e w konn vin avèk kilòt mwen pou mwen, papa? E w konn fè yo mwen? Oh oh, talè, apa fi an e bat li vin bat mwen. Depi kilè m pa sou konn ou papa? Ou san konsyans. Depi jan m te w t ap antre nan relasyon ou pa t wè yon lòt bagay pou te ban mwen. Poukisa se pwazon w te chwazi pou m bay mesye a? Oh Bondye papa mwen. Se Nikola. Papa m doute sou ou fò papa. Tout lide m di m se ou k touye manman m. Si nou pa t gen kè ou ban m pwazon pou m tiye mari m. Ou antre nan relasyon m ou brize l papa. On jou madi m te vin kote w m pa t sonje m te vin kote w on jou jedi. Papa m pa papa m pa anvi chita la. Se pou di m kisa m fè a mesye a papa. Sinon mwen menm m ap rele lapolis m ap di se ou menm menm ki tiye mesye a men pa w. Men cheri se yon fè nòmal pou nou touye l pase l antre nan fanmi an pou l gate fanmi an. Papa ki moun ki nan pou l vin di m afè nòmal li a papa. Ou pa wè jan m vin chanje papa. Lè m te vin kote w lè konsa w te wè m ye. Ou pa wè m gwosi. Oh! Hey, anben pitit mwen, w ap bat mwen. Anben ok, tiye manman m. Sinon m pa konn kòman papa, papa, Touye m ap touye l, vagabon, derespektan, l pa gen dwa derespekte m. Papa, m konn sa m te ka fè w la, papa. Ou rantre nan relasyon m, ou ap di m konsa. Papa, silvouplè, papa, silvouplè, papa, papa, non, papa. Pitit fi m, chita ban m pale avè w. Ban m fè yon ti chita. Fè yon ti chita ban m pale avè w, pitit. Pitit fi m, m fèk sot rele Jak. Pandan w nan wout la, la m rele l. N ap pale nan telefòn. Lè m rele nou, m di nou konsa, nou gen. Papa, ou di fèk. Sa vle di papa, li pa manje manje a? Non, manje sitwayen e pou li li ye. Nèg la ap manje manje l. Okontrè, menm manje l ap manje a, m ka pran yon bagay ladan l tou. Gade, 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 e sou sou papa, si nou pa t ap pale avè m konsa, e sou sou konsa. Mwen ta m wè m di konsa, t ap pale a zonbi nou t ap pale a, papa. Pitit fi m, pa derespekte papa w. Ou konnen w ap gen madichon. Pitit fi m, lè m rele nou, nou menm jèn medam sa yo, Mwen di nou, kote, kote lòt la? Bèlann! Sa w fè andedan an? M pa fè anyen non, papa. Ok, bon, ok. Lè m ap pale avè nou, m di nou, pwoblèm nan se nou menm, nou pa janm kwè m. Pitit fi m, ou mèt poze may ou, ou mèt poze tèt ou. Bon, mwen menm, nou menm pitit mwen yo, lè m pale avè nou, nou toujou pran pòz nou konnen. Lè m di nou men kòman pou nou konpòte nou, kounye a men sa w fèk rive la. Bon, nèg la kounye a la, li mouri, se ou k fè m pral touye nèg la. Se pa vre? Papa wè bon m di w wè. Se papa m ou ye ki fè m ki fè m kalm avè w la. Sinon m t ap gentan vole nan kòlèt ou papa wè. Gen rezon m pa konn sa w ap fè sinon m ap fè lapolis vin pran w papa. W ap fè lapolis pran m? M regrèt te fèt nan yon fanmi konsa. Tande m. Tout lè granparan m yo te di w pa t janm bon gason an. E kounye a m ap imajine manman m te Kote lòt yo? Kote lòt yo anndan yo? Y ap dòmi? Bèlann nan li menm m ba l fè yon bagay m mwen depi m maten m poko manje l poko janm fini. A long pase sa w pa konnen. Pitit fi m tande byen sa m ap di w la. Ou wè lè w nan kay avèk mari w, jan w wè m te esplike w anvan se toujou konsa pou w konpòte w. Ou ka retouye yon lòt ankò oubyen? Tande byen, mari w se pa yon se pa li ki pwoblèm. Pwoblèm nan pou m byen di w se ou menm ki pwoblèm. Èske w konnen Kounye a, sa m te di w yo, ou fè yo, pa vre? Lè w te rive lakay ou, sa w te fè? Ou te vin chanje. Enben, e nan tande stupidido yo wi ki fè jounen jodi a m nan tout pwoblèm m ye la. Sa w fè? Ou vini, ou vin kòmanse mete rad pwòp sou ou, pa vre? Ou kòmanse, lè l vini, ou retire vès pou li, epi ou pran l nan kou a, se pa konsa? Paske mari m pran swen m. Lè l vini, lè l vini w ap konpòte w byen nan kay la, se pa vre? Kounye a w pran l nan kou a, e pa vre? Ebyen pitit fi m, si w te konsa depi avan, ou pa t ap janm wè mari w se te yon move nèg li te ye. E sa m te ba ou a, se pa te yon pwazon li te ye, se yon farin li te ye. Pale papa, pale papa, ou genlè vwe. Pitit fi m, si w pa kwè m nan sa m di w la, manje mari w la ap manje a, al dèyè l pote ban mwen, m pran 2 kouyè. Ay, papa, papa! Mari m pa pwazon papa. Cheri, mari w pa pran pwazon. Papa w pa t ap janm touye mari w. Se paske l renmen w ki fè l te chwazi marye avè w. Mwen menm kòm papa w, m pa ta ka touye mari w. Si l pa bon pou ou, si m te wè se li ki te pwoblèm nan, m t ap fè yon lòt bagay, men jamè m pa ta ka touye l. Oke? Kounye a, toujou kenbe prensip sa yo m te ba ou a, lè w leve, toujou fè menm bagay la, epi lè l vini, toujou retire rad travay li sou li, epi retire valiz li, pran valiz li, mete lòt kote pou li, epi mete dlo pou li pou l benyen lè maten, pran swen mari w epi w ap wè w gen bon mari. Ou wè kòman l bon? M wont, m wont, papa, m wont. Menm gade m pa gade non, papa. Anben, pitit fi m, sa m fè pou ou a, pitit mwen, L ap itil ni ou, ni lòt medam yo. M kwè yo la, zòrèy yo ap tande, malgre y ap fè kòmsi yo pa tande, sa ap sèvi yo yon legzanp. Papa. Mwen menm se mouri m pral mouri, pitit fi m, ale lakay ou, al jwenn mari w. M ka poze yon kesyon ankò, papa? Alezi, pitit. Poukisa w chwazi se konsa w chwazi pou w te ban m leson an? Poukisa w pa t rele m, ou te pale ansanm avè m, piske w te gentan wè erè a nan mwen l te ye? Imajine w, papa. Non, cheri, men sa k fè m pa t di w erè a se nan ou l te ye. Si m te rele w, m te di w erè a se nan ou l te ye, ou t ap fè pi gwo reyaksyon ke sa. Ou wè sa w di m la, ou di m w ap fè lapolis arete m. Ou te ka fè vagabon tire m. Ou te ka fè vagabon tire m nan lari a si m t al rele w pou m fè w moral konsa. M fè w wè bagay la, m montre w ke pwoblèm nan se ou l ye. Oke pitit fi m? Antoulèka papa, m pa wè kòman pou m ta remèsye w. Gen w nan vi m se pi gwo bagay m te ka genyen papa. Kòmsi ou reprezante manman m malgre manman m vin mouri. Men avèk ou menm, ou jis trase yon egzanp ki la ni pou mwen ni pou ti sè m yo. Non sèlman ou di m ou ban m bagay la mwen menm ki panse se pwazon, m te fè l san reflechi. Sa pwouve m tou m pa t janm renmen nèg mwen an. Sinon, m pa t ap mete l ladan l. Men antou papa ou ede m paske sa vin rann mwen chanje. Li pi fasil pou lè nou nan ka yon nèg, tout moun panse depi w fin marye, yo toujou panse kòmsi depi w fin marye, fòk konpòte kò w nenpòt ki jan. Men se pa vre, nan relasyon gason ta toujou renmen w penyen w. Li ta toujou rete renmen w konfòme w, menm si kèlkeswa w ap fè ti manje pou li, toujou mete w bèl. Pou nèg la pa dekouraje. Mèsi anpil papa. Ok, ok, pwobableman rad sa yo se li menm ki achte yo pou ou. Wi papa, m tèlman fin bèl papa, men li mennen m tout kote, mennen m mache. Kounye a, Enben pitit fi m, men sa w ap fè pitit fi m. Kounye a lè w al lakay ou, kenbe menm prensip sa yo epi w ap wè ki mari w genyen. Ou espere tout bagay la cheri. M garanti w depi l touche nan travay la premye moun l ap wè se ou. Se pi gwo maji w te ka fè pou mari w. Mèsi anpil papi. Avèk ou menm sa rann mwen chanje. Bravo pitit fi m, bravo, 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 bravo.